Menm se nèg ki te gentan wè l si Si John ap tande m kounya, m panse l anba live lan la demanti m lè m wè video sa, premye nèg ki rele l se mwen ki rele l. M di ah! John, m wè w lage yon video la frè m. Se yon video bosal li ye wi. Men m te gentan pran video an. M di John, a la segond misye lage li, li fè 2 minit, m tounen sou li ankò pou m pale avèk John paske lè m wè video sa medam e mesye, nou konnen fò m fè kèk kòl. John gentan retire l sou paj la. Li di m, ah monchè video a fè anpil pale anpil li gentan retire l. Si John seme tande mwen, li va vin demanti m la paske se John ki te lage video sa yo. So, m panse ke John ta gen bagay pou l ta di. Eske se videyo mizik ki t ap fèt oubyen m pa konprann. Paske la a, m pral voye yon lòt videyo ankò pou nou wè pi byen. Nou ka wè John, ti baz sa yo, sa k pase la. E sa k fè ke mwen pa bay son nan videyo an paske sa k t ap pale yo, yo vrèman, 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 vrèman pèsonèl. N ap gade ti fi nwa a k ap karese tèt Mister Yves, gen bagay l t ap di ki te fwasan. M pa bezwen di nou sa l t ap di, nou wè videyo a sou mute. Paske pawòl yo, ba yo, ba yo, ba yo k t ap pale a, se bagay gwo koze. Gen bagay la, m gen 2 lòt videyo lan menm la ankò. Paske nèg yo te lage 4 videyo, m pran 2, m pran tou lè 4, men se 2 m lage la paske sa yo moutre pi klè. But, m etire son yo paske gen pawòl ki t ap pale. But gen lòt videyo toujou ke m gen 2 lòt videyo lan menm mezanmi se bagay lòbèy. Bon, m pa konn sa k te pase John ki fè John lage videyo a sou Facebook. Mwen menm mwen te gentan kapte l. E m pa kwè gen lòt moun gentan genyen l non. Ha! Paske nèg sa yo sou paj mwen, depi yo lage yon bagay m gentan konnen. Men e lè nèg yo lage videyo sa se pa anndan yo lage videyo a. E pa sou paj yo pèsonèl non. Pa anndan. Hein? Pa anndan sou Facebook nèg yo lage videyo sa. So, Mwen menm, m ap tann videyo a, paske m pa t la nan choutaj, m pa konnen. M pa t Ayiti avèk Blondedy. M ap tann videyo mizik lan 10 septanm, m a fè swit. Paske gen bagay ki sot deyò, kòman yo fè sot deyò? Gen bagay k ap pale sou Facebook ke Mesye Yves, paske menm m pa ka, Mesye Yves gen yon fanm gwòs Boston. E daprè sa m konnen, ti fi nwa sa k ap karese tèt li a la, twò alèz. Zanmi, gade, gen bagay. Si m ta lage odyo la pou n t ap tande sa moun sa yo ap di la, se gwo koze, hein. Ou konn poukisa ke m lage l konsa, san filtè, menm lè ke m pa bay son? Se pou lè bagay yo dejenere sou Facebook, pou n pa t konnen. E vrèman vre, lè m wè bagay yo kòmanse ap pale, so, bon, mwen avèk Blondedy nou pa ka nan kont. Nou ka nan kont mòde, men nou pa ka nan kont. Paske, twòp pale anpil sou Facebook. De tanzantan, w tande yon pale anpil, ou tande se gwo koze, e Blondedy sesi, Blondedy sela, medam yo m ap plen, men m tout nou sa, Blondedy pa pote koko lan men nou.